Mezanmi, ta sanble dosye Carel la pa piti, Carel genlè gen gwo pwoblèm avèk imigrasyon. Rete nan videyo a m pral di w kijan dosye a ye daprè sa mwen tande nan lari a. Tout nèg yo ap pase kochi, yo pa vle antre nan dosye a, yo pa vle esplike kisa dosye Carel la ye. Ebyen, daprè yon live Esime t ap fè, ta sanble Carel te genyen yon kontra avèk yon lòt patnèz. Se sa ki fè yo tout ap di w dosye Carel la vwaman konplike, li bezwen yon gwo avoka ki pou rezoud pwoblèm nan pou animatè vedèt Carel Pèd. Ebyen daprè sa Guy Wewe avèk Estime t ap di nan lari a sou medya yo, ta sanble, mwen mete ta sanble, Carel te genyen yon lòt moun ki se yon patnè l li t ap men li t ap fè yon biznis ansanm. Si ou gen yon biznis w ap fè ansanm avèk yon lòt moun, epi ou vin gen pwoblèm avèk yon lòt moun, la ice menm pral mennen envestigasyon pou l konnen kijan fè ke avèk moun ou gen pwoblèm nan, se pa avèk moun sa dosye w la ye. Se sa ki fè w ap wè gen anpil moun ki konnen dosye a yo pa ka pale l paske yo pa vle dosye a genyen twòp konplike. Dosye a vrèman konplike pou Carel Pèd. Si w se yon Ayisyen ki nan sitirasyon sa, ki vin Amerika, ki vin chache lavi, ok ou damou, ou gen yon moun bò kote w, men moun sa li pa ka ede w nan dosye w, nan pwoblèm ou, w ap chache yon lòt moun. Pran anpil pokosyon, kreyòl pale, kreyòl konprann, pou w pa mete lòt moun sa ki ap ede w la nan pwoblèm. Paske si ou rive nan lajistis, avèk moun ou rive nan lajistis la, y ap vin konprann se pa menm moun sa ki nan sou dosye w, ou kapab gen pwoblèm, ou ka ou depòte, men moun sa tou, ou kapab mete l nan gwo pwoblèm. Mwen konnen nou Ayisyen, lè ke nou gon pwoblèm konsa, nou pa menm panse nou mete lavi lòt moun nan an danje, men lavi pa w tou an danje. Nou pa respekte gen de pawòl yon moun gen ansanm avèk nou, nou pa respekte. Se sa ki fè mwen di, pataje videyo sa pou tout Ayisyen ki gen menm pwoblèm sa, si w ta gen nan pwoblèm sa, pou w pa al chache pwoblèm nan lari a, pou w pa mete tèt ou nan danje ni avèk yon lòt patnèz ou oubyen patnè w. Se lavi w vin chache se vre, men sa pa mande w pou w ap fè tout jan de deriv sa yo pou w ap kreye pwoblèm pou w rive anba men lajistis. Nou konnen kouman gouvènman Trump la ap chache tout zo nan kalalou, malgre w dwat, y ap ba w pwoblèm alevwa si w pa dwat. Se poutèt sa mwen di chak grenn Ayisyen, si w nan sitirasyon sa pran pokosyon pou malè pa rive w. Nou konnen vedèt la s on moun ki genyen anpil edikasyon, mwen respekte Carel Pèd, se yon moun k ap lite a laj de Carel Pèd, mwen konnen se yon moun ki genyen, sa rive se yon pwoblèm li rive, men m konnen Carel pa ta ka chache pwoblèm paske Carel, mwen konnen Carel se yon moun ki vrèman respekte tèt li. Se yon malè ki rive. Men ou menm pandan malè a rive, pran anpil pokosyon ou menm pou malè sa pa rive w, pou pa gen pwoblèm avèk lajistis. Daprè sa y ap pale, yo fè konnen Carel bezwen yon avoka, Carel bezwen yon moun ki pou pran dosye l la, se pa dosye a konplike, se pa tout avoka ki kapab jere dosye sa. Men antoulèka, Carel, nou ta priye Bondye chak jou pou Carel soti venkè nan dosye sa, pou Carel libere. Nou ta renmen Carel libere. pli vit posib paske lè w deyò nan, lè w deyò avèk lè w andedan se pa menm bagay. An nou priye Bondye pou Carel, pou Carel ka libere epi pou pwoblèm nan pa ta vrèman konplike pase sa. Nou mande tout moun ki se zanmi Carel, malgre y ap pran bon prekosyon pou dosye a, yo pa janm vle di, men daprè sa yo pale, yo fè w konnen dosye a ta sanble avèk moun Carel te genyen randevou l la, se pa menm moun sa ki gen pwoblèm avèk imigrasyon an. Pran anpil prekosyon, tout moun ki genyen yon patnè, yon patnèz ou renmen, ou in love, ou damou, paske nou konnen nan lavi se konsa, pou w pa tonbe anba men lajistis. Carel, mwen renmen w anpil, mwen toujou ap priye pou ou, pou Bondye etire w nan pwoblèm sa, men si ou panse Amerika se paradi, Amerika se pa paradi, Amerika se lanfè. Kote Amerika ap pran w l ap mete w anlè a se konsa li ap desann ou. Pran anpil prekosyon. Chak jenn gason, jenn fanm ki antre isit, ki vin ap chache lavi, pran anpil prekosyon pou dosye sa a pa rive nou. Misye se yon konsèy mwen te gen pou m ba nou. Tout moun, tout moun pran anpil prekosyon pou lè pwoblèm sa a vin rive ou, pou ou menm, pou w pa tonbe anba men lajistis. Ok mes amours, mwen te kontan ansanm avèk nou, pataje videyo sa pou plis moun kapab wè li, n ap kontre nan lòt videyo ankò, epi voye big up pou Carel, pou Carel kapab konprann li gen anpil moun ki renmen l deyò a. Rete, n ap vini tanzantan, n ap vini avèk lòt videyo pou nou konnen kijan dosye sa ap dewoule nan imigrasyon an Florid, paske nou konprann kote Carel ye Florida, se yon kote ki vrèman rasis tou, depi se nwa w ye, yo pa tèlman renmen w, se yon kote pou pran anpil prekosyon depi n ap viv nou nan dosye sa yo, pran anpil prekosyon pou nou pa gen pwoblèm avèk lajistis. Mwen te kontan rete ansanm avèk nou, mwen te kontan pou mwen te pote ti mesaj sa pou ou. Babay, n ap kontre nan yon lòt videyo, n ap kontre nan yon lòt videyo ankò. Si dosye a gen anpil moun k ap pale sou dosye a, se tou nòmal pou nou menm pou nou fè yon ti bat bouch nan dosye a tou, paske nou tout se Ayisyen, nou tout ta renmen wè tout bagay ta vin bon pou Carel. Babay tout moun, n ap kontre nan yon lòt videyo ankò.